pral fè, ou pral nan fè de nwi legliz Sen Pyè? Bon, nou menm, n ap voye yon gwo kout chapo pou tout militan. Paske nou menm, demen si Dye vle, nou di pa gen pawòl legliz. Paske yon pòt legliz ki ouvè, n ap pase fèmen yo. Paske tout jou, se jou l ye. Paske nou menm fò bagay sa fò kontinye. Nou tankou nenpòt legliz, nou jwenn legliz pwotestan, legliz katolik, nenpòt legliz ki ouvè a n ap fèmen yo demen si Dye vle. E anons sa nou vle pase pou demen si Dye vle. Men ou di ou pral legliz se, men nou di nou de se, nou ap monte Senpyè nou pral legliz. Èske n ap fèmen legliz Senpyè a tou? Nou pral moute la, nou pral moute Petyonvil, nou pral nan vèy de nwi nan Senpyè. Paske nou tout ap moute la pou n al nan vèy de nwi. Paske nou menm n ap tou dòmi, n ap tou dòmi demen si Dye vle pou n ka al nan lamès. Se poutèt sa nou ap tou pase, n ap tou pase anons lan. Paske nou menm, sa se ougan ki tou pale, jouk li jou. Anperè ap pale! Anperè.